Dèfwa ou gen yon ti videyo oubyen yon ti foto ke ou ta renmen pibliye sou stati WhatsApp ou. Men ou gen yon moun nan kontak ou ke ou pa ta renmen wè videyo sa oubyen foto sa. Donk vini m montre w kòman ou kapab anpeche moun sa wè foto sa oubyen videyo a san pwoblèm. Ok, kisa w ap fè? Ou prale sou WhatsApp, w ap klike sou 3 ti pwen ki anlè sou lamen dwat la. W ap klike sou paramèt. W ap klike sou konfidansyalite, w ap klike sou stati, epi la kote li ye la se mes contacts. Sa vle di tout moun ki anrejistre nimewo telefòn ou an, yo tout ap gen aksè pou yo wè stati w lè w pibliye l. Donk nou menm nou prale sou mes contacts sauf, epi nou klike sou li. Lè nou klike sou li la, epi ou chwazi moun ou pa ta renmen pou wè stati w la lè ou pibliye l. Otomatikman ou seleksyone l, moun ou pa ta renmen wè a. Si se 3 moun ou seleksyone. Si se 4 moun, kantite moun ki nan kontak ou ke ou pa ta vle wè stati w la, ou seleksyone l epi ou oke l. Donk la ou mèt soti sou li, la nenpòt lè ou pibliye yon stati, si ou pa dezaktive l, donk moun sa yo p ap janm gen aksè pou yo wè stati WhatsApp ou. Dezyèm fason ke ou ka fè l, dezyèm fason ke ou ka ekskli yon moun pou l pa wè stati ou, ou prale sou WhatsApp, epi w ap klike sou stati, epi w ap klike ajouter un statut. Ok, la lè w rive la, w ap seleksyone imaj oubyen videyo ke ou vle mete sou stati w la. Mwen klike sou imaj sa. Ok, si ou ka wè la, nan pati anba kote ki make stati a, w ap wè 0 exclu. Donk, si toutfwa mwen vle ekskli yon moun pou l pa wè stati sa, mwen klike sou stati. Ok, lè w rive la, kounye a w ap klike sou dezyèm opsyon an ki di mes contacts sauf. Ok, la w ap seleksyone moun ke ou pa ta vle wè stati w la avan ke ou menm ou oke l. Tankou mwen chwazi sa yo, mwen di moun sa yo, penga yo wè stati m. Epi mwen oke l la, epi mwen tèmine. Donk, otomatikman mwen voye l ale la, mwen pibliye l. Donk, moun sa yo ke m te sot seleksyone a, yo p ap gen aksè pou yo wè stati m. Mwen espere ti videyo sa te satisfè w. A la pwochèn pou yon lòt videyo.